Fashion Frames. Order yours today, 267-721-5653. Salut tout moun, welcome back to my YouTube channel. Byenveni sou channel mwen. Jodi a mwen pote pou nou yon lòt videyo. Yes, se mèkredi li ye, nou gen Wednesday Talk with Lisa. Ok, so kaye mwen la, mwen gen tout nòt mwen yo pou nou pou m pa bliye anyen. Ok, so videyo sa m pral pataje ansanm avèk nou, se jis, m pa konnen, se yon sòt de reyaksyon, tradiksyon, konsèy, anons, atansyon, yon bagay konsa m panse ke li ye. Paske mwen te wè li sou 2 chanèl de YouTuber, youn nan YouTuber sa se yon Jamayiken li ye, lòt YouTuber sa m panse ke se an Angletè l ap viv. Ok, donk chanèl yo rele, premye an se ENT Sebas, epi lòt lan rele Black Bright News, ok. So yo te fè yon videyo kote yo te pale de yon bato ki rele USNS, ki gen yon schedule kote y ap pase nan plizyè peyi nan Karayib lan, epi y ap bay èd medikal gratis, ok. Donk yo gentan pase nan yon peyi ki rele Grenade, m kwè li rele Grenad, yo di Grenad an fransè. Pli apre sa, yo gentan rive Sent Lucia. Men, lè li ta pral rive Sent Lucia, gen yon aktivis nan peyi sa ki rele Aaron Alexander ki pa t vrèman kontan ansanm avèk sa. Paske li just di konsa ke li pa fè Etazini konfyans, kèlkeswa bagay Etazini ap pote bay e moun nwa gratis, toujou gon revè ladan, toujou gon bagay mal ladan. E an nou analize sa l di an byen. Se vre, lè nou analize sa li di an, se pa manti. Moun blan, Ameriken vrèman pa janm vle bon bagay pou moun nwa. Donk depi w wè y ap fè yon bon bagay pou moun nwa, ou mèt atann ou gon lòt bagay an retou yo bezwen ke y ap chèche, ok? Donk, li te pran pa egzanp, Tuskegee, the Tuskegee Study. Tuskegee Study, se te yon bagay ki te pase nan ane 30 jiska ane 80, kote ke yo ta fè yon study ansanm avèk moun ki te gen maladi sifilis, epi sa te, yo pa t kenbe pwomès yo nan fen study an. So, anpil moun nwa te mouri akoz de sa, anpil moun nwa te viktim akoz de sa. Se pa pou la premyè fwa ke Etazini ap fè sa. Etazini, bon, m pa ka di Etazini, m ka di tankou blan, n ap pale de blan, de Ewopeyen blan, ok, yo toujou vle itilize moun nwa kòm guinea pigs, tankou guinea pigs se tankou yon bèt ou itilize, se yon bagay ou itilize pou yon eksperyans. Yo fè l deja, yo te ale deja an Afrik kote yo te enjekte VIH nan anpil fanm ansent, ok, Sub-Saharan Africa. Se sa fè se peyi sa ki gen plis to elve ki genyen e ki genyen VIH, se paske yo te enjekte li nan anpil moun nan zòn sa. Yo te enjekte li, yo konnen sa yo ta fè, yo enjekte li. Donk yo toujou vini nan zòn nan, fè w konnen ke, ok, yo la pou yo ede w pou yon bagay, e yo nwa di w konsa ke y ap ba w vaksen sa pou tèl bagay, pou sesi, pou sela, pou patati patata. Epi, se pa vre, se yon lòt bagay y ap mete nan sistèm ou. Yo fè l deja nan lòt peyi nan Afrik, kote yo t al enjekte moun yo avèk sifilis, yo enjekte moun yo avèk kèlkeswa lòt STD ki kapab egziste, ok, sexually transmissible disease, sexually transmitted disease, ah, nou konprann sa m vle di an, ok? Yon maladi ou kapab atrape seksyèlman. Ok, so tout bagay sa yo m ap di nou la, li kapab parèt nouvo pou nou, gen nan nou ki kapab deja konn sa. Si nou pa konn anyen nan tout analiz sa yo ke m ap di an, silvouplè, monte sou Google, tape bagay yo, tape Tuskegee Studies pou nou konnen kisa li ye, tape tout lòt pwoblèm yo. Alò, se ke Aaron Alexander, pou m retounen nan sijè, Aaron Alexander tankou li jis di moun yo konsa ke, ok, pridan avèk e swen sante gratis sa yo pral bay, paske yo pral vini pou yo fè operasyon pou moun nan kè, pou moun ki gen dyabetik, pou moun ki gen tansyon, moun ki gen pwoblèm vizyon. Yo vrèman ap bay anpil èd nan sans medikal. Men, sa anpil moun twouve biza nan sitiyasyon, se paske gen anpil Ameriken ki ap viv Ozetazini ki pa genyen asirans de sante. Ok, yo di poukisa ke milyon Ameriken sa yo ki pa gen asirans de sante, poukisa yo pa ba yo l, poukisa se nan Karayib lan yo vle vini avèk bato sa pou yo fè l. E bato sa deja sou setyèm vwayaj li, ok? Donk se pa premye fwa, bato sa sou setyèm vwayaj li, epi genyen Navy Etazini an sou bato sa tou ansanm avèk doktè sa yo. Donk, la rezon pou lakèl m ap pataje videyo sa avèk nou, poukisa nou menm Ayisyen nou sipoze konsène? Paske. Ayiti nan lis lan tou, yo gen pou yo rive an Ayiti. Ok? Donk, m ap ba nou lis peyi yo gen pou yo ale. Donk, yo deja pase Grenada, yo gen pou yo ale Trinidad and Tobago, yo gen pou yo ale nan Jamayik, yo gen pou yo ale Ayiti, yo gen pou yo ale nan Repiblik Dominikèn, epi yo gen pou yo ale nan Saint Kitts and Nevis. Ok? Donk, y ap pase nan plizyè peyi nan Karayib lan, e nan peyi nan Karayib la y ap pase, se peyi nan Karayib lan ki gen de moun nwa ladan. Epi, on lòt bagay ki fè, ki parèt vrèman biza tou, se paske Bahamas ta sipoze ap jwenn èd sa kounya, yo te gen yon dezas natirèl ki te pase lakay yo, yo p ap jwenn èd sa, but poukisa se nan lòt peyi nan Karayib la y ap pote èd sa ba yo? Il est vrai que nan peyi nan Karayib la, nou vrèman pa vrèman gen yon sistèm de sante ki vrèman sen pou yon imen, men an menm tan tou, fòk nou vrèman pran prekosyon pou n ta konnen èske tankou sante sa, bagay sante sa y ap pote ba nou gratis lan, èske li p ap gen yon revè ladan, èske p ap gen yon pri a peye a la fen. Donk, conspiracy a pou le moman, se ke moun blan gen pou entansyon pou yo sterilize la ras nwa. Se ke, an menm tan, y ap vin ba w swen sante sa yo, yo gen dwa di w konsa ke, o, y ap ba w yon vaksen ki pou ede w pou tèl bagay, ki pou ede w pou tèl bagay, epi yo di w se pou w pran vaksen an, epi vaksen sa yo gen dwa se yon lòt bagay yo enjekte nan san w, yo enjekte nan sistèm ou, ki kapab vin rann ras nwa steril. Yo poko di si se vre, si se pa vre, men menm mwen p ap kouri pote vini pou m di konsa ke wi, se sa tout bon vre, men plizyè fwa, nou gen plis de 400 zan sou latè beni, kote nou wè moun blan pa t janm te nan enterè moun nwa, e kèlkeswa sa yo fè avèk yon moun nwa, yo toujou ap chèche enterè pa yo ladan ni, an dènye lye. Donk, silvouplè, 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 lè bato sa gen pou l rive an Ayiti, Sendomeng, Trinidad, kèlkeswa nan peyi w ap viv lan, jis pran prekosyon pou afè bagay sante sa ke y ap ba ou. Wi, li bon pou pran swen sante sa ke y ap bay lan, men lè y ap ba nou vaksen, vrèman prete atansyon avèk li, paske se pa premye fwa Ameriken oubyen Angletè oubyen Chinwa menm tou ap bay moun vaksen, epi sa yo di w li an, se pa sa li ye. Donk, sa fòk nou vrèman pran prekosyon. Mwen ankouraje nou monte an liy pou nou aprann fè rechèch, monte sou Google, tape sa nou bezwen konnen pou nou aprann fè rechèch, pou nou pa tonbe nan katchaboumbe oubyen katchouboumbe, jan pawòl la di an. Ok, alò mwen pral mete tout lyen yo pou nou nan bwat de deskripsyon. M ap mete lyen chanèl kote mwen te wè videyo yo pou nou, ki te ban mwen un peu istwa pou m te kapab jwenn pou m pale de sa ansanm avèk nou. Epi mwen ap mete lyen lòt bagay tou ki gen rapò avèk sa m pale de li an. Konsa, nou p ap jis pran pawòl mwen sèlman, men n ap genyen kote pou nou refere nou, pou nou kapab konnen de bagay sa yo. Alò, nan kòmantè la, m ta renmen konnen vrèman kisa nou panse de sa, e si toutfwa nou ta vin jwenn òf sa, bon, pa si toutfwa, lè òf sa rive vin jwenn nou an Ayiti, kisa n ap fè, kijan n ap reyaji ansanm avèk sa. Epi, se la m panse ke m ap mete fen avèk videyo pou jodi a. M ap ba nou randevou nan yon pwochèn videyo. Mèsi anpil. Mwah! Bye!